Yon gwo bonswa pou fanmi BTC Flash, Team BTC Flash Chili. M ap fè ti videyo sa pou nou. M pral vin montre nou kòman ou kapab enskri sou BTC Flash. Ok? Ann ale avè m. Pa egzanp, lè moun nan voye link lan pou ou konsa, ok, w ap klike sou li. M ap chèche yon jan pou m fè videyo pa tèlman long, sof m fè yo 2 pase ou 3 pase. M ap klike sou link lan, pa gen pwoblèm. Rapid nan BTC Flash, byen rapid. Oh, padon, padon. M ap klike sou link lan, ok. La li vini konsa, ok. Ou wè platfòm sa, mwen mete l an kreyòl. Alò, si ou vle mete l an lang ke ou vle a, w ap klike sou 3 ti pwen sa yo k anlè a la, wè. W ap vini la. E ou wè kote l di traducir. W ap klike nan traducir. Ok, w ap vini anba ankò, w ap wè l ba w 3 ti pwen. W ap klike sou 3 ti pwen sa yo ankò. Ok, oh, genlè l ale, genlè l ale. W ap vin anlè, padon. Ok, w ap klike nan traducir. Epi w ap vin anba nan 3 ti pwen sa yo. W ap klike sou yo, epi w wè kote l di w más idiomas. W ap klike la, epi l ba w tout lang ou vle yo. Ok? Espanyòl, anglè, fransè, w ap pran sa ou santi w ka pale a. Pa gen pwoblèm. Ebyen la m pral montre w kòman ou kapab enskri nan BTC Flash. Ok? La li di w ouvri yon kont. W ap ouvè, w ap klike la pou ouvè kont lan. Ok, la l mande w premye non, li mande w siyati, li mande w adrès imèl, w ap mete yon imèl ki an fonksyon, pa kreye nenpòt imèl. Paske gen de mesaj yo pral voye jwenn ou. Ok, si platfòm nan gon ti pwoblèm, fò w ka ekri yo sou imèl ke w te mete la a, pou yo kapab fè w repons. Fòk nou kreye imèl ki valide, ki gen yon nimewo telefòn anrejistre sou li. Ok? Epi la w ap kreye yon modepas pou lè w ap antre sou paj lan. Epi w ap seleksyone ti kazye sa k anba a. Ok, epi ou di mwen dakò avèk BTC Flash, règleman sou enfòmasyon prive ak tèm. Epi ou di enskri. Èske ou dakò avè m? Ou klike, ou enskri. Epi y ap di w siksè, byenveni, ou enskri. Men si m gon kont deja, gen moun ki enskri 2, 3 fwa paske yo pa konprann, yo panse ti pati sa la t ap efase. Non, l ap toujou rete konsa. Si ou vle, si w gon kont deja, ou fin anrejistre, w ap vini la a, li ap an nenpòt lang, la kote ki di deja genyen yon kont. Ok? Siyen pito. W ap klike nan siyen pito a. Ou wè kote ti bagay ble, e ble an ye a, e pa nan gwo a non. Anba kote ki di enskri an, m ap klike sou siyen pito. Ou wè m, l ap mache, siyen pito. La l vin mande mwen imèl mwen epi ak modepas m te kreye a. Ebyen, imèl mwen, m ap pran imèl mwen. Ok. Epi m pral kreye modepas lan e m ap mete modpas lan. Pa gen pwoblèm. Modepas lan, padon. M ap mete li timoun. Nou va eskize m mesye dam. M ap mete modepas lan. Ok. La m fin mete modepas lan. Ou wè kisa yo mande m pou m seleksyone la, ou pa konn sa k fè sa? Paske m mete l sou yon kont, yon lòt kont, yon lòt telefòn. M gen kont lan sou telefòn m ap fè videyo an. Men sa, m pa gen kont lan sou li, yo di m, m ap seleksyone imagen con palmera. Sa vle di dèfwa lè w fè yon erè, li mande w pou seleksyone sa. Oubyen lè w al konekte sou yon lòt kont tou, li mande w pou seleksyone palmis. Kote m ap jwenn palmis? Ebyen, m wè palmis, m ap pran sa, premye, dezyèm, twazyèm. Èske li gen ankò? M pa wè ankò non. M ap klike nan verifye, ok. Ok, sa vle di l gentan bon. Epi m klike nan pati sa, siyen nan. Ok. Pa gen pwoblèm. Ou wè sa la, sa se yon plan ke yo bay. Nou te ajoute yon nouvo plan 200% nan 4 jou, minimòm 0.1 Bitcoin. Sa vle di pou pi piti. Ann pase je pou sou sa paske nou gen pou n rive sou li. Sa est égal 1 million e sa est égal à nenpòt 4 milyon peso. 4 milyon 200 mil epik. Ok? Ann pa rete sou sa. Ann ale. La, m vin montre w kòman pou enskri. Ebyen, lè w fin enskri, lè w rive la, lè w antre sou paj la, w poko fini vrèman. Se sou enskripsyon n ap pale la, m poko ap pral pale de lòt bagay yo. Ann ale. M ap vini sou moun k ap di yo poko wè kòb yo, ok. M ap vini la. W ap klike la, paske ou poko fin ranpli vrèman, w ap klike sou ti tonton sa la, sou ti pati sa ki ansanm a moun nan. Ok, l al ban m sa. Ok, li parèt an flou, sa k pase, ok. L al ban m sa la. Ebyen, kote m prale, m prale nan View Profile, ok, View Profile, se ladan m prale. M ap prale ladan. L al ban mwen l konsa. Lè l ba ou l konsa la, la pral ba w non email ou te kreye a, ok. Paske m pa bezwen montre li, sa se enfòmasyon pèsonèl mwen ki la. Ok, w ap pral ranpli li. La pral mande w email. Li fin mande w email ou. L ap mande w nimewo telefòn ou. L ap mande w dat de nesans ou. Lè l fin mande w dat de nesans ou, l ap mande w adrès ou. Adrès, sa vle di ou konnen kote w ap viv lan, komin w ap viv lan, vil w ap viv lan, se kòman l rele. Ok, pa gen pwoblèm. W ap fè sa. Ok. Epi tou, lè ou klike nan adrès, adrès lan se kisa l ye? Y ap pral mande w ri kote w rete an, se kòman l rele. Yo pral mande w vil lan. Vil lan, sa vle di se komin nan, m sot di w sa. Epi yo pral mande w zip. Zip lan se kisa l ye? Zip lan se kòd postal. Sa vle di pou moun ki gen pwoblèm ak kòd postal lan, w ap jisteman monte nan, si w pa konnen kòd postal la nan komin ou ye a, w ap mete an espanyòl código postal de zòn w ap viv lan sou Google, epi l ap monte, w ap jwenn li. Ok? Epi yo mande w sèks ou, epi w ap mete l, epi w ap klike nan mizajou adrès. Konprann? Epi w mete l ajou. Sa se premye pati an pou enskri. Se sa m ap kanpe la.